Medam e mesye, yon elikoptè chaje militè ameriken, ebyen, ap siyone sou tèt Kanaran, ebyen, se gwo operasyon elikoptè sa ap mennen, plizyè sòlda atè, ebyen, elikoptè anlè, sou tèt ti mesye Viv Ansanm yo. Jeff Kanaran, ki nouvèl? Tout detay, tout enfòmasyon andedan videyo denfòmasyon sa. Nou konnen depi enfòmasyon an tonbe, nou toujou prè. Ebyen, elikoptè sa, medam e mesye, èske se elikoptè Salvadò t ap voye yo? Èske se elikoptè ONU te bay peyi Salvadò fevè pou voye yo? Ebyen, elikoptè sa gentan ap vide gason atè. Ebyen, se yon kesyon de je anlè nan moman an, dwòn on bò, elikoptè on bò, ebyen, bagay la pa piti nan moman n ap pale la, medam e mesye, nou gen son, gen imaj, tout detay ap vini andedan videyo sa. Ebyen, medam e mesye, ti mesye Viv Ansanm yo, rèn yo rive, jou yo rive pou yo di adye a peyi Dayiti, adye a tè sa, paske nou bouke, nou pa kapab ankò. Ebyen, jodi a la, entènasyonal la vle ede nou. Ebyen, jodi a la, yo pwouve ke y ap ede nou konbat ti vagabon pye blanch sa yo ki pa sispann simen latwoublay nan mitan popilasyon. Ann tande sa, n ap tounen, nou gen son nou pral ba ou tande, nou gen imaj nou pral bay wè, ann tande sa, n ap tounen. Gwo entèvansyon sou wout Ayopò, soti 3 me pou rive Dèlma 19, lapolis mete pye yo atè. E lè n di w sa, bandi jwenn ak zo grenn yo, nou pral ba w detay, nou pral ba w enfòmasyon. Nan imaj sa k ap pase sou ekran an, nou kapab wè Alix Didier Fils-Aimé e Normil Rameau kot a kòt, ebyen yo menm ki genyen remote drone yo nan men yo, controller drone yo nan men yo. Èske gen yon antant kounye a ant Normil Rameau avèk Alix Didier Fils-Aimé? Èske n pral jwenn drone anlè epi pye sòl atè? Nou pral ba w plis detay, nou pral ba w enfòmasyon. Se de imaj ki pibliye sou tout rezo yo e ki kòmanse sisite anpil anpil reyaksyon. Gen de moun ki kòmanse felisite mesye yo dèske yo mete tèt yo ansanm. Èske nou pral jwenn dwòn yo avèk operasyon pye sòl? Nou pral vin ak plis detay e plis enfòmasyon anndan emisyon sila a. Nan santrevil Pòtoprens, sitou nan perimèt Chandmas ak dèyè simityè, sitiyasyon an ekstrèmeman konplike, se anpil anpil kout bal k ap pete ozalantou de Palè Nasyonal. Ti John, rapidman n ap balanse la, ebyen nou wè kapital peyi a ki toujou sou tansyon e lapolis ki deside fè yon entèvansyon nan divès zòn pami yo wout Ayopò soti 3 me pou rive Dèlma 19. Se yon enfòmasyon n ap balanse derape ansanm avè l Ti John byen avan nou rantre nan lòt dosye yo. Mwen salye w PDG, e yon lòt fwa ankò, mwen salye kòlèg yo, mwen salye tout zanmi entènot Djakout Nouvèl yo. Jan ke, enben, ou sot anonse li la PDG, nan moman n ap pale a la, genyen yon gwo entèvansyon ke lapolis la li menm li ap fè e sou wout ayopò a, men se pi presizèman nan zòn 3 me pou rive Dèlma 19. Alò, wout ayopò a PDG, depi m kapab di w kèk mwa la, bandi ki baze o nivo de Simon Pele, yo sanse pran kontwòl wout ayopò a, kote ke gen divès antrepriz ki piye pa nèg sa yo, gen manb antrepriz sa yo tou yo kidnape, e gen moun tou ki mouri. Dayè, dènyèman nou sonje n t ap pataje enfòmasyon sa PDG, kote ke genyen plizyè anplwaye konsila End an Ayiti ki te viktim, e te gen menm gen pitit konsil la an Ayiti ki te viktim. Donk, tout sa yo vini, enben, akoz bandi ki ap dirije Simon Pele yo menm yo ap atake de tanzantan wout ayopò. E bandi yo pa sèlman rete o nivo de Simon Pele e atake wout ayopò, yo moute tout Dèlma 19 tou PDG. Enben, lapolis li menm ki remake sitiyasyon li menm ki ap dejenere de jou an jou sou wout ayopò a, enben, jodi a yo deside fè yon gwo entèvansyon, e entèvansyon sa soti depi 3 me pou rive Dèlma 19, donk sa vle di se yon bèl pakou ke li ye PDG, paske, enben, sou wout sa gen yon pakèt gwo gwo antrepriz, gen bank komèsyal, e gen Brana ki sou wout ayopò a, genyen tou faktori sa. ki twouve li 3 Me tou, yon gwo faktori ki enpòtan, ok, donk ki twouve li 3 Me, genyen yon pakèt lòt bank komèsyal, gen mezon machin tou ki twouve li sou wout ayewopò a. Donk se pratikman yon wout komèsyal ke li ye. Donk si bandi fin sanse tabli baz yo la, donk se pral pratikman yon pèt pou Leta ayisyen, piske si antrepriz sa yo fèmen, Leta p ap ka rantre kòb, li p ap ka rantre kòb nan taks ke antrepriz sa yo menm ta sipoze peye. Donk, enben, lapolis li menm, enben, e deplwaye pou kapab mennen operasyon nan zòn sa a, pou kapab batay kont bandi yo. Enben, e rive nan Dèlma 19 PDG, enben, lapolis ta pral echanje anpil, anpil kout bal avèk bandi yo ki deja kontwole Dèlma 19. Dayè, jan ke ou sot ba li nan dezyèm enfòmasyon an, maten an, bandi yo, enben, fè yon masak o nivo de Dèlma 19. Dayè, m kwè se masak sa ki vin mennen avèk operasyon sa a, enben, nan moman n ap pale a la. Donk, bandi yo byen bonè maten an, enben, fè yon gwo masak o nivo de Dèlma 19 PDG. Kote ke se anviwon 5 moun ki mouri e 29 lòt moun pran bal PDG. 5 moun mouri, 29 lòt moun pran bal. Se dènye bilan, enben, ki soti aprè midi an la, enben, de masak sa ki fèt maten an sou, o nivo de Dèlma 19, kote ke bandi yo moute nan yon seri de kay ki byen wo PDG, enben, yo rete nan wotè, sa vle di sou do kay yo oubyen nan etaj ki pi wo yo, enben, pou y ap tire bal sou machin ki pase. Y ap tire bal o nivo de Dèlma 32, Dèlma 33, enben sa vin lakoz gen anpil moun ki pran bal maten an, e te gen yon kamyonèt li menm ki t ap soti sou wout ayewopò pou l pase Dèlma 19 pou l tonbe sou wout Dèlma, enben bandi te tire sou kamyonèt sila PDG, enben majorite moun anndan kamyonèt sa pran bal, e menm gen yon sitwayen ki te pran yon bal, alò ki pran yon bal nan tèt li, malerezman ki mouri sou plas. Donk li fè pati de 5 moun ki mouri yo. E lòt moun ankò ki mouri, se yon jèn gason li menm ki devan Delimat, Dèlma 32 a, ok, Delimat ki nan Dèlma 32 a, enben misye pran yon bal nan tèt li menm pandan l devan Delimat la, misye tonbe l mouri. Epi lòt moun yo se moun ki mouri o nivo de lopital Lapè, kote ke yo te kouri ansanm avèk yo, enben, ki pran bal, donk lòt 3 moun yo mouri o nivo de lopital Lapè. Donk se kantite, enben, dega bandi yo gentan fè maten an la nan sant vil Pòtoprens, donk sitou nan Dèlma 19, donk touswit aprè, enben, bandi yo menm yo vin fè masak sa, enben, lapolis deplwaye pou kapab mennen yon operasyon de grande envergure pou kapab mete nèg yo menm nan vrè plas yo, mesye PDG. Donk sitiyasyon an ki kontinye ap dejenere, e dayè si bandi yo kòmanse pran wotè PDG, donk asireman kounye a la tout Dèlma 33 p ap ka fonksyone, tout Dèlma 40 p ap ka fonksyone, paske lè w wè bandi yo nan wotè, pa egzanp nan zòn Dèlma 30, donk y ap kontwole tout anlè Dèlma, depi nèg la just itilize yon zam de gwo kalib nan men l, li gen yon zam gwo kalib nan men l, li kapab tire, epi sa w tande la, moun byen lwen ap pran bal. Ou konprann, sa ki pral paralize tou aktivite sou wout Dèlma. Donk sitiyasyon li menm ki parèt trè trè konplike, enben, nan sant vil Pòtoprens, sitou, enben, o nivo de komin Dèlma PDG, kote ke aprè masak sila, lapolis li menm, nan moman n ap pale a la, ap fè yon gwo entèvansyon o nivo de, enben, soti wout ayewopò, alò soti 3 me pou pase sou wout ayewopò pou tonbe o nivo de Dèlma 19 PDG. Ebyen, wi, Ti John, nou pral kontinye rapidman nan lòt enfòmasyon ke nou genyen, men byen avan, m panse moun yo tande kòman se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike nan kapital peyi a, e bandi yo deja elimine divès inosan. Men Ti John, byen avan nou vanse, kisa ki eksplike yon tèl fòs bò kote bandi yo, yon tèl vouvari, malgre nou konnen toujou genyen dwòn k ap tonbe, toujou genyen divès zòn ke lapolis la pafwa yo eseye mete pye yo atè. Kisa ki eksplike bandi yo osi detèmine pou yo kontinye sakaje popilasyon an malgre divès dispozisyon ke nou konnen ki pran atè a? Bon, se tou dabò PDG, enben, malgre ou wè dwòn k ap bandi yo still kontinye ranfòse yo, e malgre y ap fè anpil pèt, pèdi anpil sòlda men ou wè yo still kontinye ap kenbe pou yo batay, donk se paske vrèman yo remake e sa k ap fèt yo pa fè yo pè. Sa k ap fèt yo pa fè yo pè. Dayè, yo remake tou genyen, kijan m te kapab di sa, pa vrèman genyen amoni nan mitan plizyè otorite nan Leta, sitou sa ki gen avèk kote avèk branch ki pou nan peyi a. yo remake sa, epi yo menm yo pwofite, malgre ke y ap pèdi nèg, men yo still fòse. Donk yo moutre ke, enben, sa k ap fèt la yo nan moman la pa fè yo pè, PDG. Paske ou imajine w, on nèg rete, oubyen 10 nèg on kote, epi yon dwòn tonbe l touye tou lè 10. Donk 5 lòt ki te dèyè yo menm, malgre olye pou yo ta tounen, se kontinye yo kontinye. Donk se paske dwòn nan, swa l pa fè yo pè, oubyen se paske yo gon lòt misyon, oubyen kòmsi nèg yo gon bagay nan tèt yo PDG, se kòmsi menm si yo gen moun ki mouri nan mitan yo, sa pa dwe fè yo pè, yo dwe kontinye. Donk se kòmsi nèg yo gon motivasyon an plis a chak fwa gon dwòn ki tonbe, yo gon motivasyon an plis pou yo avanse. Dayè nou wè ke enben yo still chanje estrateji kounya la, donk yo pran wotè nan yon seri de kay pou kapab tire sou yon seri de machin k ap pase, tire sou byen lwen sou yon ta de moun k ap eseye evakye avèk aktivite yo. Donk li klè se paske Leta pa vrèman fè bandi yo pè PDG. Se paske leta pa fè bandi yo pè. Si leta te fè bandi yo pè, m garanti w bandi yo se tou yo t ap fouye pou yo rantre tèt yo. Nèg yo pa t ap kontinye bay pwoblèm konsa. Malgre tout entèvansyon w tande lapolis fè, malgre tout mwayen w tande lapolis itilize kont yo, malgre jan w tande y ap mouri, men yo still kontinye ap bay pwoblèm. Donk se paske manke yon chèn nan may la, manke yon etensèl pou chofe bagay la ki fè ke bandi yo kapab kontinye bay ansanm de pwoblèm sa yo PDG. Donk li klè ke fòk leta, jan n te toujou ap di l, fòk otorite polisyè yo, fòk responsab yo nan CSPN nan, oubyen nan CPT a tou, fòk yo repanse fason ke enben y ap entèvni nan yon seri de katye oubyen y ap fè entèvansyon sou teren an menm an swa. Sa vle di kèlkeswa kote y ap fè entèvansyon an, fòk yo replanifye yo, repanse yo, paske yo pa ka aji pandansetan sa pa fè bandi yo ni cho ni frèt. Polisye yo fin fè yon entèvansyon la, bandi yo rekile, enben, nan aswè nèg yo tounen pou la pli bèl e yo fè plis dega toujou. Donk se paske entèvansyon ki te fèt la, li pa vrèman bay rezilta, li pa vrèman fè nèg yo pè. Paske si nèg yo te pè, yo t ap rekile, yo pa t ap tounen ankò. Donk li klè ke fòk yo repanse fason ke enben y ap fè entèvansyon yo, fason ke y ap mennen operasyon yo, paske anpil fwa ke lapolis li fin fè yon entèvansyon, donk bandi a lè l retounen, l retounen pou la pli bèl e l bay plis pwoblèm. E se nan konsa tou n pèdi yon pakèt katye nan Pòtoprens PDG. Donk lè w wè lapolis la vini la, li fè yon entèvansyon, li pete kout bal, bandi a kouri l retounen. Epi polisye yo menm ale, apre sa bandi a li menm li retounen kote yo t ap tire bal avèk lapolis la, li fè plis dega e l pran plis teritwa toujou. Donk se paske manke yon grenn sèl, manke yon ti sèl pou bay manje a gou ki fè ke enben bandi yo menm yo kapab pwofite de absans ti sèl sa yo menm pou yo kapab kontinye bay plis dega PDG. Antouka, Ti John, ebyen, selon mwen menm e selon analiz ke mwen fè tou, e pa rapò avèk jan nou wè bandi yo ap vanse la, ebyen ki sa nèg yo imajine, ki sa nèg yo analize, ki fè w wè malgre gen dwòn ki kontinye ap tonbe, epi y ap vanse konsa. Tout desizyon ki pran anndan peyi a, depi bandi yo kontinye ap frape jan yo te kòmanse l la, ebyen de 3 jou nou pral wè tout bagay sa yo, yo menm yo kanpe. Depi w wè bandi a, lapolis deside pou frape yo pou tout bon, epi w wè yo kontinye ap vanse, se paske yo gentan konprann, imedyatman yo kontinye ap fè masak, imedyatman y ap kraze, y ap brize, malgre tout sa k ap fèt, ebyen tout moun ap fini pa di ke sa k ap fèt la pa itil anyen kont gang yo, donk n ap oblije itilize yon lòt estrateji. Ebyen se sa ki gen la a ki fè w wè bandi yo toujou motive pou y ap kraze brize nan yon eta parèy. Divès moun deja pase anba bal gang. Ebyen medam e mesye, se yon sitiyasyon kritik k ap evolye nan peyi Dayiti e nan dimansyon nou wè bagay la ap vanse la a, èske vrèman pral jwenn yon solisyon avèk gang yo? Èske vrèman nou pral jwenn yon kapital ki pral san bandi jan nèg yo prevwa l la? Men nou wè jiskaprezan bandi yo montre ke fòs yo toujou la, fòs de frap yo toujou la e yo kontinye ap frape. Salè gang a sapat yo ogmante. Ebyen pa rapò avèk kesyon dwòn nan, gang a sapat yo jwenn plis privilèj anndan baz yo pou yo kapab kontinye batay. Yo jwenn plis pwomès, yo jwenn plis bagay ke avan pou yo kapab kontinye vanse malgre jan sitiyasyon sa ye la. Ebyen nou wè gen plis motivasyon bò kote bandi yo, se pa yon motivasyon san anyen, men se de motivasyon ki vini avèk nouvèl avantaj ke yo ofri avèk bandi yo anndan baz yo. Men fòk nou di, Ti John, nan lòt enfòmasyon ke nou genyen, sitou nan lòt aktyalite ke nou genyen, kout bal yo ap kontinye, sitou nan sant vil Pòtoprens, nan perimèt Chandmas avèk dèyè simityè. Se yon sitiyasyon enkonfòtab e tèrib k ap vanse nan zòn sila yo, Ti John. Enben, sitiyasyon an toujou trè konplike nan sant vil Pòtoprens. Dayè, nan moman n ap pale, sid kapital la sanse koupe PDG, kote ke pa gen okenn moun ki kapab soti nan rantre sid kapital la pou rantre nan sant vil Pòtoprens. Tèlman sitiyasyon li menm li mangonmen. Dayè, machin pa ka travèse nan moman n ap pale la, soti pa egzanp nan komin Kafou, soti nan komin Gresye oubyen o nivo de Fontamara pou rantre nan sant vil Pòtoprens pa rapò ansanm entèvansyon, alò m p ap di entèvansyon, pa rapò a kantite pwoblèm ke bandi yo menm yo ap bay nan rantre sid kapital la, sitou nan dèyè simityè, nan zòn Papetchoz, PDG, kote ke nan moman n ap pale la genyen anpil kout bal otomatik li menm ki ap tire nan perimèt Chandmas la, kote ke devan baz udmo a li menm li blanch kou koton, mesye ki konn abitye vann telefòn sou Chandmas yo, yo pa ka rete, lòt ti machann anbilan ki konn ap fè va e vyen sou Chandmas la, donk yo pa ka rete tou pa rapò avèk volim kout bal ki ap pete, e bal mawon ap flannen nan tout pye bwa ki genyen sou Chandmas yo PDG. Donk sitiyasyon sa ki lage, m kapab di w tout moun ki konn frekante perimèt Chandmas la menm, yo oblije lage pye yo pa ka rete, e polisye yo tou ki oblije mete pye yo atè pou kapab repouse oubyen kapab eseye kanpe, y ap eseye bay pwoblèm o nivo de perimèt Chandmas la e PDG, e menm zòn ri Kapwa, avni Maglwa Anbraz PDG, zòn ri Nikola dèyè simityè. Donk tout zòn sa yo menm yo konsène pa ansanm de tir ki genyen nan moman n ap pale a la. Donk se sa nou t ap di toutalè, malgre tout entèvansyon ou tande lapolis fè, swa o nivo de Kafou Fèy PDG, e swa o nivo de sant vil Pòtoprens lan, donk ou remake kòmsi bandi yo sa pa fè yo ni cho ni frèt, nèg kontinye ap bay pwoblèm. Nan zòn dèyè simityè sa PDG, nan zòn Bapetchoz la, zòn ri Kapwa, gen plizyè bandi ki tonbe deja. Dayè gen plizyè dwòn lapolis lage. Pandansetan ou wè nèg yo still kontinye ap bay pwoblèm. E o nivo de Kafou Fèy, lapolis lage dwòn, lapolis touye dezyèm chèf fouch la ki se Black. Malgre sa ou wè nèg yo still rete ap bay pwoblèm e kontinye ap pete bal, kontinye ap anniye popilasyon an ki ap eseye vakye ak aktivite yo. Donk se li klè ke se paske entèvansyon yo, yo menm yo manke solid PDG ki fè ke bandi sa yo menm yo kapab kontinye ap bay pwoblèm avèk popilasyon an konsa. Paske si entèvansyon yo te solid, donk m garanti w perimèt Chandmas jodi a kote ke menm moun pa ka sikile. Menm moun pa ka sikile sou Chandmas la nan moman n ap pale a la. Donk alevwa pou m ta di w, on moun ta parèt li fè yon ti chita, oubyen li kanpe pou l achte yon bagay. Moun pa ka mache. Donk, Fòk nou di Chandmas la, Ti John, fòk nou raple a tout moun se yon zòn prezidansyèl. Wi, se yon zòn prezidansyèl ke l ye. Dayè gen palè nasyonal la, nou konnen se sou Chandmas li ye, menm si ke nèg CPT yo pa chwazi ret ladan l, e se vila dakèy yo rete, men biwo a, ok, se o nivo de Chandmas ke l ye. Enstitisyon an, oubyen banm di batiman an, se o nivo de Chandmas ke l ye. E se pa sèlman palè nasyonal tou, gen yon pakèt lòt ministè, ministè enteryè, ministè komès, ministè touris, tout se o nivo de Chandmas la yo ye. Genyen tou direksyon, genyen DDO, ki se direksyon depatmantal lwès lapolis la, genyen baz udmo ki sou Chandmas la, genyen komisarya Pòtoprens ke yo rele ponpye ki sou Chandmas la e PDG, genyen tou baz lame Dayiti ki sou Chandmas la, ok, san konte yon pakèt lòt enstitisyon, imigrasyon ki gon biwo sou Chandmas la tou, ONI ki gon biwo sou Chandmas la. Donk se yon dividal enstitisyon enpòtan ki genyen nan perimèt Chandmas la, anbasad de Frans, PDG, se sou Chandmas la li ye. Donk se yon dividal enstitisyon enpòtan ki twouve l sou Chandmas la, men malerezman, malgre prezans enstitisyon sa yo, bandi still kontinye ap bay pwoblèm, bandi still kontinye vle mete moun yo deyò nan perimèt Chandmas la. E m garanti w PDG sa t ap fè lèd anpil, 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 anpil. Pou gen tout kantite enstitisyon enpòtan sa yo, pou gen tout otorite sa yo nan perimèt Chandmas la, pou bandi leve l mete tout deyò san ke yo pa menm ka repouse bandi sa yo PDG. Sa t ap fè lèd anpil, sa t ap fè wont anpil, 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 anpil. Antouka, Ti John, m panse moun yo, yo gentan konprann kòman sitiyasyon sa li menm l ap vanse. Men nou wè sou rezo sosyo yo dè imaj k ap sikile ansanm avèk premye minis Alix Didier Fils-Aimé e Normil Rameau, 2 mesye yo ki vrèman pwòch ansanm. Nou t ap gade mesye yo ki gen dwòn, ki genyen rimont nan men yo, ki genyen, kòman m te ka di sa, remote controller nan men yo pou yo te kapab dirije dwòn yo. Èske genyen yon potansyèl rekonsilyasyon antre Normil Rameau avèk Alix Didier Fils-Aimé? Piske depi plizyè jou, pou n pa di yon mwa oubyen plizyè mwa depi sitiyasyon sa ap vanse anndan peyi a la, nou konnen genyen yon mezantant depi nan tèt peyi a, mesye sa yo ki prezante yo nan tèt peyi a, kòmkwa nan tèt fòs de lòd yo, ansanm avèk Normil Rameau, yon van divizyon k ap klewonnen depi plizyè jou. Men nou wè foto Normil Rameau avèk Alix Didier Fils-Aimé ki yo menm pran lari Ti John, èske se ta yon potansyèl rekonsilyasyon pou ede a rezoud pwoblèm ensekirite a, mete dwòn alè epi nou jwenn Normil Rameau k ap fè pye sòl? Èske se sa nou pral jwenn nan jou yo la? Èske se yon rekonsilyasyon mon frè? Antouka, se de kesyon ke anpil moun ap poze e Ti John. Efektivman, donk se yon kesyon anpil moun ap poze PDG e nou menm nan Djakout la tou n ap poze kesyon sa a. Èske definitivman mesye yo deside pou yo rekonsilye? Paske a mèt repriz nan Djakout la la PDG nou plenyen anpil e kote ke van divizyon sa li menm ki t ap sakaje lapolis la, lè n di sakaje, lefè ke nou konnen e Alix Didier Fils-Aimé se li menm ki vin avèk dosye dwòn nan, e Normil Rameau ki se chèf lapolis la. Donk Alix Didier Fils-Aimé te pran yon gwoup polisye ansanm avèk li pou l kapab eben jere koze dwòn yo lage sou tèt bandi nan katye yo. Epi Normil Rameau li menm yon lòt bò t ap fè afè pa li avèk lòt polisye yo nan deplase avèk blende eksetera. Nou konprann? Donk sa ki te vin fè ke operasyon pa kòdone. Pa gen yon antant bò kote responsab CSPN yo pou te kapab fasilite ke gen yon sèl desizyon ki pran e pou te kapab bay rezilta pdg. Donk nou te plenyen anpil pou sa e jodi a la avan CSPN nan te òganize, piske nou konnen toujou gen CSPN espesyal ki òganize sitou nan sitiyasyon sekiritè peyi a ye la, kote ke Normil Rameau te prezan e atravè yon foto, alò se plizyè foto, men gen youn nan foto pdg ki te atire atansyon m, se lè m gade Normil Rameau ki o kote de Alix Didier e ki ap souri. Donk èske souri sa a ta vle di se yon rekonsilyasyon ke li ye, se yon antant ki jwenn ant 2 mesye yo, e pandan l ap souri a gen dwòn ki nan men Alix Didier Fils-Aimé ke l ap eseye pilote, menm si ke Normil Rameau parèt pi pwofesyonèl nan imaj ke n ap gade a pdg, si n ap eseye analize imaj la tou piti. Donk nan imaj n ap gade a, ou wè Alix Didier Fils-Aimé k ap pilote yon dwòn, men zye l se dwòn nan l ap gade anlè, li pa gade nan manèt la ki nan men l lan. Tandike Normil Rameau se nan manèt la l ap gade. Sa vle di Normil Rameau pi pwofesyonèl nan pilotaj dwòn. Paske lè w ap pilote dwòn pdg, se pa dwòn nan w gade, men se manèt la ki nan men w lan, imaj la w ap gade pou w kapab dirije dwòn nan. Donk sa vin rann ke Normil Rameau parèt pi pwofesyonèl nan imaj la ke n ap gade a. Men, e se yon ekip e materyèl ke yo pral remèt avèk enstitisyon lapolis la, an palan de dwòn yo, yo pral remèt avèk enstitisyon lapolis la pou fasilite ke yo kapab bay plis rezilta sou teren an. Donk kounye a la, èske e foto sa yo ke n ap gade la, èske se show off ke yo ye pdg? Se pa rekonsilyasyon vre, se just pou fè buzz, pou moutre ke gon antant, oubyen èske yo rekonsilye vrèman? Donk si yo rekonsilye vrèman, èske kounye a la nou pral jwenn bon jan operasyon solid sou tèren an? Kote ke lè Normil Rameau li menm, li, oubyen alò, èske m ka di tout dwòn sa yo, ni dwòn eksplozif, ni dwòn pou kapab fè rekonesans yon seri de zòn, èske tout pral sou kontwòl Normil Rameau? Oubyen èske kontwòl dwòn yo ap toujou rete anba men Alix Didier Fils-Aimé? Kounye a la, si yo toujou rete anba men Alix Didier Fils-Aimé pdg, èske kounye a la nan operasyon Normil Rameau planifye, kote ke l gen polisye k ap fè pye sòl, polisye k ap nan blende, satan ap frape yon seri de kote, kounye a la èske Alix Dieu Fils-Aimé li menm li pral voye dwòn eksplozif yo pou fasilite yo e fè entèvansyon tou nan menm operasyon sa pou kapab lage sou tèt bandi yo. Donk, tout kesyon sa yo PDG, son sèl fason n ap ka jwenn repons yo, se tann lavni an. Lè m di tann lavni, se tann kisa ki pral fèt nan jou k ap vini yo, se tann operasyon ki pral fèt yo, se tann kisa ki pral vini aprè foto sa yo PDG. Donk se sèl fason nou kapab eseye jwenn yon repons avèk ansanm foto sa yo ke nou wè jodi a. Men, foto yo moutre ke ta genyen yon antant ki jwenn ant Normil Rameau e Alix Dieu Fils-Aimé. Dayè, sou tout rezo a la, gentan gen anpil moun ki ap kòmante, ki bat bravo pou rekonsilyasyon sa. Gen anpil moun ki ap di yo swete aprè rekonsilyasyon sa ke se bon jan lapè ke yo pral jwenn nan peyi a pa rapò avèk materyèl ke yo gen nan men pou batay kont gang yo. Donk nou menm nan Djakout la, nou swete ke se lapè tout bon ke l ye, PDG, se pa yon lapè pèpè, jan ke nou konn abitye di l pou yon ta de katye nan Pòtoprens, kote ke nèg yo konn fin fè lapè, aprè sa yo retounen ap batay antre yo. Donk nou espere ke se pa yon lapè pèpè, se yon lapè tout bon, kote ke, enben, popilasyon li menm li pral ka rale yon souf, lòske lapolis li menm li met pye l yon kote, enben, l ap fè pye sòl, epi gen dwòn anlè tou k ap tonbe sou tèt bandi yo an menm tan. Donk sa ki kapab fasil bay plis rezilta ke popilasyon li menm li ap tann PDG. Donk, n ap tann lavni, n ap tann kisa, enben, kontinwite a li menm l ap pote. Antouka, Ti John, se te anpil anpil detay, anpil enfòmasyon ki pataje. Ankò yn fwa, nou diw mèsi e nou pral kontinye vanse puiske lòt mesye yo, yo menm yo branche ansanm avèk nou la sou Djakout Nouvèl pou yo bay detay. Ti John, se te yon plezi pou nou te resevwa w ansanm avèk ansanm denfòmasyon sa yo e m panse se ankò yn fwa apresye pa entènot Djakout Nouvèl yo, mon frè. Se toujou yon plezi PDG pou nou sèvi entènot Djakout Nouvèl yo, dayè nou la pou sa, se djòb nou. Donk se toujou yon plezi pou nou toujou pote eleman enfòmasyon pou yo. Donk n ap kontinye mande yo abòne avèk chanèl Djakout Nouvèl la, kontinye ankouraje nou, ba nou love la, epi nou menm tou pou nou kapab toujou ankouraje al chèche enfòmasyon kèlkeswa kote yo ye avèk analiz pote ba ou pou w kapab eklere lantèn ou sou yon seri de dosye. Antouka Ti John, n ap kontinye vanse avèk lòt mesye yo. Pa pwoblèm. Anfen, petèt yon trè bèl e bòn imaj pou peyi Dayiti, piske nan finisman jounen sa, nou remake yon tèt kole, yon sourire au visage antre chèf polis la, n ap pale de Normil Rameau, ak premye minis lan ki se Alix Didier Fils-Aimé. Ebyen, avèk yon manèt de dwòn an men ki t ap montre dè imaj ki t ap montre yon pafèt antant, yon armoni antre Primati ak DG pnh la, ebyen se avèk imaj sa wi, jounen sa li menm li pran fen. Bout o fen, èske nou kapab di, èske nou kapab konkli antre Rameau e Alix Didier Fils-Aimé, definitivman kòd gita yo, yo akòde, men lè nou konnen ti nèg, lè nou konnen kòman Ayisyen fonksyone pou la plipa, sitou lè yo nan kesyon pouvwa, nou rete eseptik, nou rete ak anpil dout. Men kanmenm, se yon trè bèl imaj avèk Rameau. Nou wè souri ki te sou vizaj li a, te sanble avèk yon souri sensè. Nou wè li sanble te pase di tan ap pale, ap diskite avèk Alix Didier Fils-Aimé. Yon Alix Didier Fils-Aimé nou sonje pandan moman pase yo ki te trè asid kont Normil Rameau, e l te menm pa t sere lamen a Normil Rameau, e l te menm pa t envite Normil Rameau nan sa ki gen rapò avèk CSPN ki te fèt avan menm Fritz Alphonse Jean nan dat 7 mas pase a te pran mayèt la nan tèt CPT a, yon Alix Didier Fils-Aimé ki pa te envite Normil Rameau kòm chèf polis la nan itilizasyon, planifikasyon pou itilize dwòn kamikaz yo nan batay y ap mennen kont fenomèn banditism galopan ki pa sispann simen dèy nan mitan popilasyon sivil la nan Pòtoprens ak anpil lòt kote nan peyi a tankou Latibonit, Petite Rivière de l'Artibonite. Ebyen, mesye dam, zanmi abòne Djakout Nouvèl yo, imaj Rameau ak Fils-Aimé pou nou menm, pou men menm, se yon trè bèl imaj e nou espere ke e tèt ansanm sa, armonizasyon sa ki fèt, ki jwenn antre 2 e prensipal e chèf dòkès CSPN nan oubyen lapolis la nan peyi a, Rameau ki se chèf CSPN nan, epi alò, Fils-Aimé, padon, ki se chèf CSPN nan, epi Rameau ki se direktè jeneral polis nasyonal peyi Dayiti a, ebyen nou espere ke sa pote de bon fwi, piske peyi Dayiti, nou pa gen tan ni kote pou nou mete divizyon ankò, nou pa gen tan pou n ap fè pwomosyon pou divizyon. Okontrè, olye gen lèzòt ki kontinye ap mete lwil sou dife e pou ogmante, pou fè pwomosyon pou divizyon antre Normil Rameau e Alix Didier Fils-Aimé, preferab ke nou panche, nou baze sou imaj sila pou n kapab preche e linyon, piske se nan linyon fòs ayisyen an chita. Epi, akote de nouvèl sa, nou va gen pou nou retounen sou li. PDG, kite mwen salye ou frè mwen, kite m salye kòlèg Sonso, Ti John ak Giovanni. Yo menm ki pa janm pa la, kite n voye salitasyon espesyal pou tout abòne Dyakout la ki toujou fè nou konfyans, ba nou kredi nan sa ki gen rapò avèk pataj enfòmasyon. Ebyen, se ak anpil tristès wi. E jounen jodi a, se ak anpil tristès antèman Claudy Dossou, ke tout moun te konnen sou non Satan 3. Se jodi a menm antèman misye li menm li chante. Jodi lendi 24 mas 2025 sa, se pou nou fè sonje Claudy, li t ap goumen kont bandi viv nan san yo pou l te ka tounen e nan katye l Solino, eben Claudy te pral mouri swit aprè l te fin mande lapolis èd pou l goumen kont nèg viv nan san yo nan katye Solino. Ebyen li enpòtan pou n di Claudy li menm li tonbe, misye pa leve e se te nan peryòd sa, se nan fason sa tou e yo te rann li yon dènye omaj. Yon dènye omaj. Epi genyen tou anpil plenyen bò kote jounalis yo, konfrè jounalis an liy yo sitou, yo deja sèmante pou yo pa al kouvri aktivite moun Kanapevè ap òganize. E se la wi gang lan li menm li antann li. Epi ou wè moun o nivo de popilasyon sivil la yo pa ka antann yo. Bon an nou onèt. Nou konnen anndan laprès la, ke se swa laprès, sa nou rele près tradisyonèl la, e ou ankò près an liy lan, nou konnen gen anpil move grenn, nou konnen gen anpil move lawon, gen anpil ti visye ki pran près la e daso, men w ap dakò avè m, mwen pa kwè laprès ta ka gen pwoblèm avè moun Kanapevè. Nou sonje sa k te pase mèkredi pase an wi mezanmi, jan yo maltrete kèk jounalis, ke se swa jounalis an liy oubyen medya tradisyonèl. Bon, lè moun Kanapevè rantre nan batay sa avèk jounalis, kisa yo di menm y ap fè? Kiyès moun ki pou rapòte an tan reyèl sa k ap pase, sa k ap di, sa k ap fèt anndan ak pou moun Kanapevè? Bon, eben, gen anpil plenyen bò kote jounalis, repòtè medya an liy yo, ebyen, yo menm yo plenyen anpil. Yo plenyen. E yo menm di patwon medya tradisyonèl yo, e sa kapab menm yon medya an liy, si gen yon patwon medya ki mande yon jounalis li, yon jounalis repòtè li pou l al kouvri aktivite anndan Kanapevè, ebyen genyen anpil asosyasyon ak regwoupman jounalis medya an liy oubyen près tradisyonèl la ki di y ap antre an rebelyon kontre patwon yo si yo ta mande yo al kouvri aktivite o nivo de Kanapevè. Rezon an, gen anpil e risk ki genyen pou yon jounalis wi aktyèlman dan Kanapevè. Nou konnen gen anpil jounalis ki te soti san badj yo, san kask yo, san jilè yo, san materyèl de travay yo e anndan Kanapevè mèkredi pase a lakoz anpil moun swadizan ki anndan yon brigad, men pa bliye men menm mwen di n anndan brigad yo gen anpil dezòd k ap fèt tou, gen anpil dezòd k ap fèt anndan brigad yo. Bon gade gen de aksyon k ap pase anndan brigad yo, yo pa diferan de aksyon gang. Se pou nou onèt, brigad yo bay yon bon kout men e se paske leta a kraze, se paske lapolis la li menm li sou po bouda l, e sa k fè w tande pa de brigad ki kote pèp konn bay pèp sekirite. Pa gen ankenn kote pèp bay pèp sekirite non, pèp defann pèp. Ça n'existe pas. Kòm nou nan imbroglio, nou nan katchouboumbe, nou nan saltenbank, yon malpwòpte de gran chemen nan peyi a. Donk se nòmal pou brigad la li menm li panse l ranplase polisye. Men ou pral dakò avè m, anndan brigad yo gen anpil dezòd wi. Gen anpil moun ki viktim de brigad nan plizyè katye wi. nan blòk Kriswa anndan Kanapevè, gen anpil moun ki viktim. Men pa bliye, ann Ayiti a se mèt kò ki veye kò. Si w kite w viktim, m ap ba w sa kòm garanti w viktim nèt. E m pa kwè Ayisyen osi gen wont, Ayisyen osi gen memwa dekwa pou l ta ka omwen retounen e dans le passé lè peyi a fin e oke pou ta ka vin an reyalite e bay jistis a moun ki viktim. Ebyen tande non, ou menm ki abite nan zòn metwopolitèn nan, ke w se jounalis, ke w se nenpòt lòt sitwayen, nenpòt lòt pwofesyonèl, kesyon lage kò w nan Pòtoprens lan, sa se zafè w. Depi w tonbe frè m, ou tonbe nèt, e m ou nèt avè w. Dayè ou wè ke se yon bagay tribinal, pa gen koze konsa. Nou wè jij yo, se de moun ki la k ap fè ti kòb yo, fè lapolis al arete malfektè pote ba yo, yo menm fè pil lajan, menm jan l fèt nan anpil lòt jiridiksyon andeyò de depatman Lwès la, nan Nò, nan vil Okap, e kòmsi gen yon asosyasyon malfektè anndan lajistis ki antre nan vòlò tè, ki antre nan vòlò kay. Pa gen jij ki la pou rann moun jistis mèt la. Donk depi w kite w viktim frè m ou viktim nèt. Ebyen genyen responsab brigad Nazon an, brigad Kriswa a, ebyen n ap pale de Satan 3, misye li menm antèman misye chante. Se li menm ki te nan tèt brigad e ki sou Kriswa a, sila ki Nazon an tou. Ebyen seremoni sila li te fèt nan legliz Notre Dame du Perpétuel Secours ki twouve l nan Dèlma 75. Ebyen pandan tout jounalis yo menm yo ap fè imaj, gen yon gwoup nèg ki mande pou tout jounalis wete tout imaj yo, efase yo paske daprè sa yo di, jounalis yo se pou gang y ap travay. Yon lòt bò, yo di se pou bandi yo pa rive idantifye fanmi moun ki te mouri a. Èske n tande koze? Donk pandan anpil jounalis al pran imaj ak son anndan legliz la, ebyen gon ekip nèg k anndan brigad Nazon e Kriswa, yo fòse jounalis yo efase tout imaj mezanmi. Èske n tande koze? Ebyen se pou n konnen, lè w wè brigadye ap aji konsa, bandi a kontan. Wi m konnen, jan m sot di l talè a, gen anpil jounalis atè a la fèk ou veye yo paske gen nèg la ki pa dwat vre. Gen nèg la pafwa ki oblije al tete lang nan pase men nan kou nan gang lan paske la on est dans une situation de grande survie. C'est la survie de l'homme haïtien ke l leve chak maten pou l ap rasire. E jan mwen sonje m te di l dan yon lòt emisyon pandan semèn pase a menm, mwen te di n fèk n al mande kèlke pastè, kèlke prèt, kiman yo fè legliz yo a pa janm fèmen nan mitan gang, e pa mande m e sa k fè legliz an se de pastè, an se de legliz katolik, yo menm yo pa janm fèmen, gang pa janm atake yo, pa mande m sa yo fè. Pa mande nèg ou konnen gen biznis nan zòn lakay ou a dan Pòtoprens oubyen dan Kenskòf, dan nenpòt lòt kote dan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Pa mande kiman li menm li fè fonksyone. Paske jodi a se nou, nou pa an eta dirjans. Nou kite eta dirjans lan dèyè lontan. Nou an eta de survi kounye a. Nou pa nan eta dirjans, nou nan eta de survi kounye a. E m swete nou konprann sa. Donk pandan n ap pale la mesye dam, nou dwe konprann nan sa ki gen nan Pòtoprens la la, ou menm ki jounalis oubyen senp sitwayen, mete vijilans, m p ap menm di pridans, la prudence est trop faible, la vigilance li plis gen fòs ke la prudence, ebyen rete vijilan, paske yo idantifye anpil jounalis kòm moun e k ap bay kout men ak gang, kòm moun k ap chèche imaj voye pou gang, kòm moun k ap travay sou e sou rezo oubyen sou chanèl anpil gang genyen. Atè a pyeje wi. Atè a pyeje anpil, men moun ki nan brigad Kriswa, Nazon yo, m pa konn sa ki gen nan tèt nou, nou pa ka al atake jounalis. Kòm se brigadye nou ye, idantifye jounalis nou konnen k ap travay ak gang yo, men nou pa ka lonje dwèt sou tout jounalis. Gen anpil bon jounalis atè a. E m ba w garanti, kantite jounalis ki bon atè a pèmèt ke w pa ka menm rive idantifye sa k pa bon yo, tèlman gen bon jounalis atè a. Donk mwen swete moun Kriswa yo pase men moun Nazon yo, pase men Kanapevè, pase men nan je nou, se pa tout jounalis ki gang. Gen jounalis k atè a la k ap fè travay yo pou peyi a, k ap fè travay yo pou sosyete a, k ap fè travay la pou ouvri je moun. Donk, eseye mete dlo nan je nou. Ebyen, pandan n fè sot fè bon ti pale sa sou Kriswa, Kanapevè ak Nazon, ebyen, ann fè yon kout pye non dan peyi Etazini. Ebyen, selon yon rapò Tourism Economics li menm yo mete deyò, ebyen, yo di soti 20 janvye a pou rive jodi a, ebyen pwodiksyon endistri touristik nan peyi Etazini an li redwi a prèske 8 pousan. Yo fè konnen rantre vwayajè etranje sou sòl ameriken an diminye apeprè 8 pousan an 2025 e se sèlman anviwon. E Trump apèn gen 2 mwa la. Hein? Trump apèn gen 2 mwa. E koute mesye dam, nan 2 mwa 4 jou Trump genyen e sou pouvwa a la, touris ki te konn antre sou sòl ameriken an, yo redwi a 8 pousan. Ebyen pa rapò ak ane pase a, anviwon 35 pousan touris ki konn soti nan 16 peyi an Ewop ak Azi, montre yo pa twò enterese ale Etazini, daprè yon ankèt YouGov fè depi nan mwa desanm pase a. Ebyen, nan eta New York, pa egzanp, ki te akeyi 12,9 milyon vwayajè etranje an 2024, ebyen, daprè Tourism Ekonomik, li di yo kòmanse santi mank enterè ki genyen, sitou avèk diminisyon rechèch otèl ak espektak yo sou entènèt. Konpayi avyon United Airlines di yo konstate tou gen yon gwo bès nan kantite moun k ap soti nan Wayòm Ini, nan peyi Kanada tou, pou rantre Etazini. Pa rapò ak politik administrasyon Trump lan, anpil peyi tankou Almay ak Angletè, yo konseye sitwayen yo pou yo fè atansyon lè y ap vwayaje Etazini, paske yo ka ekspoze ak arestasyon, detansyon epi depòtasyon. Pou estrikti sa a, sektè touris la Ozetazini, li kapab pèdi 64 milya dola an 2025 de revni. Si bagay la rete konsa mezanmi, e Etazini kapab konnen yon resesyon, yon bès de resèt ke yo pat janm genyen nan istwa peyi sa. Ebyen lakoz tanpèt Donald Trump la mezanmi ki pa sispann fè dega. Epi n ap retounen nan peyi nou, sèt fwa si nou a kite Pòtoprens pou nou ale tabli mikwo djakout la o nivo de depatman Sant peyi a, komin Sodo, kote elèv lekòl prive ak divès lòt lise tankou ise e lise padon Benoît Batraville yo te okipe lari a jodi a wi. Kote yo t ap mande Leta ayisyen pou dechouke gang ki anvayi twazyèm seksyon koup Madigra a, ki a kèlke kilomèt de santrevil Sodo. Bagay sa a bay moun Sodo gwo kè kase, gwo laperèz, e elèv yo di yo pa ka aprann lekòl. Ebyen, si nan dezyèm vil peyi a, nan vil Okap, elèv lise ak pwofesè lekòl leta yo, yo te nan lari pou pandan yo t ap di aba minis edikasyon ki la, Antoine Augustin, kote y ap mande ogmantasyon salè ak pi bon kalite kondisyon travay, yo ap mande kat debi, yo ap mande pou ministè edikasyon respekte pwomès li, ebyen nan vil Okap, e sitiyasyon te konnen an ti moman de panik avèk yon kantite elèv lise ak pwofesè ki te nan lari a, kote yo t ap di aba CPT a, aba minis e edikasyon an, mouche sa ki rele e Antoine Augustin, ebyen nan moman n ap pale la nan vil Sodo, elèv yo yo menm, elèv lekòl leta, lise, sitou lise Benoît Batraville, avèk an pakèt lòt lekòl prive, kolèj, yo te okipe santrevil Sodo a jodi a, kote yo t ap mande CPT a, yo t ap mande direksyon depatmantal sant polis la, kote yo t ap mande direksyon jeneral polis la tou pou yo vini pote yo sekou, paske nan moman sa a, bandi yo gentan anvayi lokalite Koup Madigra, e Koup Madigra se a kèlke koude, se a kèlke kilomèt de santrevil Sodo. Donk pou elèv lekòl yo, prive tankou leta, yo di si yo kite sitiyasyon an li menm, li ap evolye konsa, ebyen pita kapab pi tris pou yo. Pita kapab pi tris pou yo. Ebyen, li enpòtan tou pou nou raple nan sa ki gen la. A moun ki otorite nan pi wo leta a, li enpòtan pou n di kisa n ap fè ak peyi a. Kòm moun ke nou ye, kòm moun mwen tande ki t al lekòl mezanmi. Jodi a nou wè kisa k pase o nivo de Dèlma. Bandi yo tounen teworis kounye a. Yo pa bezwen konnen kiyès ki dan an kamyonèt, kiyès ki sou yon moto, yo vide kout bal sou ou. Men m ap mande m èske leta pa wè klè? M ap mande m èske leta pa konprann? Men sèl sa m konnen, Lè Leta fèmen je l, fèmen je l, fèmen je l konsa, non 100 lè leve yon bon maten, menm Leta a, gang lan li menm, l ap pran. Moun ki gen zòrèy pou tande, tande, moun ki gen konprann pou konprann, chèche konprann. Bandi kowalisyon Viv Ansanm yo, yo pa deside chome. Jan n te di l nan kapsil maten an, bandi yo kontinye ap pran teritwa. Kote nan Dèlma nèg yo ateri, gen yon ventèn moun ki blese pa bal. E jiskaprezan, zanmi abòne Djakout Nouvèl, bandi yo kontinye ap pran teritwa. Bandi yo ap pran teritwa o nivo de komin Kenskòf, bandi yo ap pran teritwa o nivo de Dèlma, e menm pou kapab wè kijan ou kapab rive o nivo de Debousi ak Kanapevè. Pandan tan sa a, polisye yo menm ansanm avèk brigadye yo kanpe king alaganach pou di non sa pa ka fèt. Men fòk nou di, jodi a ankò yon fwa, ebyen ta sanble gen ti espwa wi papa. Ta sanble gen espwa wi pou pnh la. Ebyen Alix Didier Fils-Aimé chèf CSPN nan ansanm avèk Normil Rameau te gen yon reyinyon. Ebyen jodi a yo t ap gade pou wè kòman ou kapab itilize dwòn kamikaz la a bon esyan. Nan sans sa, gen Alix Didier Fils-Aimé ki t ap eseye gade kòman pou yo kapab manipile dwòn yo. Te gen Normil Rameau ki prezan. Èske se de manyè ipokrit, paske nou konnen nèg isit yo trè ipokrit nan sans sa, yo kapab toujou ap pale avè w, bwè avè w, manje avè w, epi pi gwo rat mode soufle a se yo. Ebyen, jodi a imaj ki ap sikile sou rezo yo antre Normil Rameau avèk Alix Didier Fils-Aimé se yon trè bon imaj. Nou ta swete sa ke nou wè a li nan kè nèg yo tout bon vre, yon fason pou kapab gen yon amonizasyon antre Alix Didier Fils-Aimé egalman Normil Rameau. Piske nan sans sa, jan pèp ayisyen ap viv sitiyasyon sa ki ekstrèmman prekè e difisil la pou yo kapab soti nan salmanaza ke yo ye a. Ebyen gen dè zekran ki la pou kapab gade kòman lè dwòn yo pral rive sou tèt bandi yo e nan ki direksyon dwòn nan ta sipoze ye pou kapab ebyen vale teren. Ebyen jan n kapab remake l anpil moun di dwòn nan se tapaj, kesyon tapaj, men m pa fin ret kwè sa. M kwè ke yo poko janm itilize dwòn nan a bon esyan yon fason pou kapab rive mete dòmi nan je yon pakèt gwo kouri. Se pa dwòn nan ki pa bon, se pa dwòn nan ebyen ki tapaj la. Tapajè yo se moun k ap itilize dwòn nan, kòman yo itilize l. Dayè dwòn nan se youn nan solisyon ki kapab rive kraze kèk bandi, pa egzanp, si l tonbe yon kote, gon dizèn ki ka tonbe, ki ka vale ak de nesans yo. Ebyen, dwòn nan se youn nan meyè solisyon. Men kounye a, kesyon nou ta sipoze poze, èske itilizasyon dwòn sa yo, nèg yo p ap kapab fè pye sòl, se sa ki pi enpòtan. Ebyen, chèf CSPN Alix Didier Fils-Aimé, egalman Ramon Normil, DG pnh la, ebyen, yo fè konnen yo pral pran tout dispozisyon nesesè yon fason pou kapab rive wè kòman ou kapab itilize dwòn a bon esyan pou kapab rive sou bandi yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Ebyen, kijan sa ye? Jiska prezan kout bal pa sispann chante nan divès andwa nan kapital peyi a, tankou Kafou Ayewopò, jan n di l la, la se la katouch chita, katouch fè mikalaw, katouch pa sispann chante, ebyen di kote de Kafou Ayewopò, Kafou 3 me, gen yon bakòp ki t ap siyone pou kapab wè kòman, ebyen aks woutye sa li kapab delivre pou machin k ap soti o nivo de lavil pou kapab rantre pase Kafou 3 me pou ale Jeral Batay, se te san pwoblèm, men Kafou Ayewopò kout bal pa sispann chante, zanmi abòne Djakout Nouvèl, jan n te di l, o nivo de Dèlma 19, egalman Dèlma 29, egalman kout bal pa sispann chante nan zòn sa yo. Ebyen, fòk nou di tou, o nivo de anba lavil, bandi yo kontinye ap pran teritwa, men genyen anpil dilijans k ap fèt, kòman ou kapab wè, kòman ou kapab rive sou bandi yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Epi tou, fòk nou di, nan komin Kafou, kote Christa li menm l ap dirije, anpil moun di se Tibwa Christa ap dirije, men non, nou pa ret kwè sa, paske bandi kriminèl Krisla li menm, li gen kontwòl tout komin de Kafou. Ebyen, a plizyè repriz, anpil moun te kapab remake genyen de nèg ak inifòm, tankou se PNH, inifòm PNH la, ebyen, k ap sikile avèk gwo zam manch long, men jodi a, tout moun ta pral wè kisa ki kisa, kiyès ki kiyès. Ebyen, nan sans sa a, genyen yon, ebyen, fòs ki an mouvman la, fòs sa ki soti nan baz gang Krisla ap dirije, kote fòs sa li menm rele Bakòp. Avèk bon jan inifòm, zanmi abòne Djakout Nouvèl, nèg sa yo ap opere nan komin Kafou. Sa vle di kisa? Ou kapab toujou wè nèg avèk inifòm, men ou wè yo pase sou ou, ou panse se polisye, poutan se bandi. Ebyen, Normil Rameau pran nòt, DG PNH la, Normil Rameau, jan n di l la, fòk ou pran nòt, paske bandi yo, yo kontinye ap pran teritwa, bandi yo kontinye ap miltipliye estrateji, menm jan UVD anndan Vilaj de Dye, ebyen, o nivo de Tibwa, o nivo de Fontamara, tout komin Kafou lan, ebyen, gen yon inite ki rele Bakòp. Ebyen, Bakòp sa, se nèg Krisla yo k ap dirije, se nèg Krisla yo, ebyen, ki ladan l. Lè n ap pale de Bakòp, zanmi abòne Djakout Nouvèl, nou p ap pale w de yon, ebyen, machin, nou p ap pale w de blende, nou p ap pale w de sa. Nou ap pale w de, ebyen, koalisyon sa ki genyen yon mouvman ke yo mete sou pye, kote gen plizyè jèn gason avèk inifòm, ebyen, yo batize, yo ba l pote non Bakòp, menm jan avèk UVD, Unité Village de Dieu. Ebyen, se menm, nan menm sans sa a, ebyen, Krisla li menm li òganize l an konsekans pou kapab kreye Bakòp, pou kapab fè, ebyen, fas kare avèk Lapolis Nasyonal Dayiti. Èske jiska prezan, zanmi abòne Djakout Nouvèl, nou kapab rive fè, ebyen, otorite ki la yo konfyans? Men lè n gade kantite dega ki anrejistre nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, lè n gade bandi yo kontinye ap reprann konfyans nan tèt yo aprè plizyè dwòn kamikaz ta deja tonbe sou tèt plizyè endividi nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, ebyen, zanmi abòne Djakout Nouvèl, li pa jwèt, bagay yo pa dous, bagay yo makawon, zanmi abòne Djakout Nouvèl. Piske nou toujou nan kapital peyi a, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo, n ap kontinye avèk detay yo. Ebyen, fòk nou di tou, nan sa ki gen rapò avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la, gen anpil enfòmasyon ki soti. Ebyen, anpil moun t ap poze kesyon, ki mò ki touye lanperè? Ebyen, jiska prezan, nou pa vin di w kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse, piske se pa nou menm ki mye plase pou n di kiyès ki touye prezidan. Men, jodi a, selon enfòmasyon ki disponib e dispoze, gen yon katèl, ebyen, dwòg kote ke Martelly t ap dirije, kote gen plizyè gang ki ladan l, ebyen, dosye sa Jovenel Moïse te konnen l trè byen. Jovenel Moïse te di avèk ansyen prezidan de la Repiblik la, nou vle pale de Michel Joseph Martelly, li te di l si l pa poze l, e trè to, se li menm ki pral anba kòd. E si l pa poze l tou, l ap avili l, li konnen katèl dwòg la, li konnen ki kantite dega ke misye fè. Se sa k fè l te fè deklarasyon sa pou l di, apre Dye, se li menm ki prezidan peyi a. Apre Dye, se li menm k ap dirije peyi a. Ebyen, nan sans sa a, ebyen, genyen gwo lajan ki bay pa plizyè oligak kowonpi anndan peyi a ki mete lajan yo ansanm pou yo kapab asasine prezidan Jovenel Moïse. Paske te gen yon pakèt dosye nan tiwa lakay prezidan Jovenel Moïse. E n ap raple nan le menm jou de lasasina, selon enfòmasyon yo, nèg yo te gen yon pakèt materyèl nesesè nan men yo. Nèg yo te gen yon pakèt bagay ki te a la dispozisyon yo e yo t al chèche. Ebyen, lanmò prezidan Jovenel Moïse, nèg yo pa vini sèlman pou kapab asasine l pou bouch li, men nèg yo asasine l tou paske li te gen yon pakèt dosye nan men l. Ebyen, dosye sa yo, zanmi abòne Djakout Nouvèl, ke ansyen prezidan Jovenel Moïse li menm li te gen nan men l, se yon fason pou l te kapab, ebyen, kenbe zonbi nèg yo. Se yon fason pou l te kapab mete nèg deyò nan lari. Ebyen, nan sans sa, zanmi abòne Djakout Nouvèl, nan sans sa, zanmi ki branche pi gwo rezo enfòmasyon an, ebyen, nou ta pral asiste, jan nou di l la, ebyen, yon evènman ki trajik, yon evènman ke n pa t janm konnen, yon evènman ke n pa t janm imajine li t ap rive nan dimansyon sa. kote nèg yo rantre lakay prezidan Jovenel Moïse, yo asasine l. Ebyen dosye sa l ap fè chimen l, men m garanti nou zanmi abòne Djakout Nouvèl, kesyon pou Jovenel Moïse kapab jwenn jistis la, sa se boubin. Gen twòp nèg ki enplike nan lanmò ansyen prezidan an. Se sa k fè mwen menm mwen di l, si gon jistis ki gen pou bay, se pa avèk jenerasyon sa. Paske jenerasyon sa p ap janm kapab bay jistis avèk ansyen prezidan Jovenel Moïse, piske Alix Didier Fils-Aimé li la, li gen nèg li, ebyen, oligak kowonpi ki nan pouvwa, on pakèt nèg nan CPT a la, se sektè prive dèzafè lan ki mete yo. Kòman w vle konprann ke, ebyen, Lapolis Nasyonal Dayiti, DCPJ ki gen done nan men l, kòman w vle konprann ou pral jwenn posibilite pou w tande, ebyen, Jovenel Moïse jwenn jistis? Ebyen, dosye sa l ap pousuiv, dosye swa le, dosye a pran lòt ekstansyon, zanmi abòne Djakout Nouvèl. A wi, dosye sa, swa li pran yon lòt ekstansyon, ebyen, dosye sa, swa li rete nan tiwa. Èske dosye sa ap rete nan tiwa, oubyen nèg yo ap kontinye pou kapab wè kòman w kapab dote avèk fanmi prezidan, avèk pèp ayisyen an yon jistis? Men kounye a la, kiyès ki pral pran, ebyen, le devan? Kiyès ki pral gen kouraj pou kapab arete yon seri de endividi ki enplike nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la? Ebyen, jiskaprezan, se yon dosye n ap swiv avèk anpil enterè pou n kapab vin ba w plis detay, pou n kapab ba w plis enfòmasyon, zanmi abòne Djakout Nouvèl. Antretan, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo, n ap kontinye avèk detay yo. Gen brigadye, jan n te di l maten an, ki nan santrevil Ti Rivyè de Latibonit, aprè plizyè mwa kote ke Lapolis Nasyonal Dayiti t al mennen dè operasyon pou kapab rive demantle fwaye de gang yo o nivo de Savyen, men jiskaprezan, moun yo ap poze yon sèl kesyon nan moman la, ki lè Lapolis Nasyonal Dayiti ap rive kraze gang Savyen an? Ebyen, nan sans sa, gen plizyè òganizasyon jodi a ki t al foule beton an pou kapab egzije Leta santral bay bon jan mwayen avèk PNH la, yon fason pou yo kapab rive tabli sekirite nan depatman Latibonit peyi a, pli presizeman nan santrevil Ti Rivyè de Latibonit, nan Savyen kote bandi baz Gran Grif yo se yo menm ki sèl kòk chante. E gen anpil pawòl piman bouk ki t ap lanse alankontr.